Semèn pase, m te kouvri vèsè 3 e vèsè 4 nan 1 Pyè, nan, eskize m, nan chapit premye de 2 Pyè. E la, apot Pyè te fè nou yon rapèl, li te raple nou yon bagay. Paske, gen enpresyon ke nou bliye fasil. E sa l te raple nou, se ke nan pwisans Bondye, nan tout pwisans Bondye, li ban nou tout sa nou gen bezwen. Premyèman, pou nou genyen lavi, e nou te wè se lavi etènèl. E sou kote sa, li te ban nou tou tout sa nou gen bezwen pou nou viv tankou moun ki gen lavi etènèl. Donk, Bondye fè travay la, li mete fondasyon an, li mete baz la pou ke nou ka viv kòm moun pa l. Sepandan, nou menm tou, nou gen yon pati pou nou fè, nou gen yon wòl pou nou jwe. Se pa ke n annik chita konsa epi nou di nou sove, menm jan lè nou al nan èpòt, nou chita ap tann avyon nou k ap vini, epi nou pa gen anyen pou nou fè paske pakèt nou mare, li lè pou n ale, n ap tann avyon an vini. Non, gen plis toujou. Li petèt parèt yon paradòks, li parèt yon bagay ki yon ti jan petèt pa tèlman fè byen, twòp sans, pou di Bondye fè tout sa, li ban nou tout sa nou gen bezwen pou nou viv pou li, epi kounye a w di m m gen yon pati pou m fè? Piske Bondye fè tout bagay, ki jan m fè? M gen yon pati m fè a? Wi, ou gen pati pa w. Mwen gen pati pa m. E se sa k fè nan vèsè 5 la, Pyè kontinye, li di, poutèt sa, pou rezon sa a, ki rezon? Rezon l te bay nan vèsè 3 e vèsè 4 la. Nan pwisans Bondye, nan tout pwisans Bondye, li ban nou tout sa nou gen bezwen pou n gen lavi etènèl, epi pou nou viv tankou moun ki gen lavi etènèl. Epi l di, pou rezon sa a, poutèt sa, men pati pa nou an. Men pati pa nou an. Poutèt sa, se pou nou deplwaye efò nan nivo nou kapab. Se pou nou fè sa nou kapab, tout sa nou kapab. Kòm se Ayisyen m ap pale, m ap di sa a konsa. Se pou nou degaje nou tankou Mèt Janjak. Se pou nou fè tout sa k posib e imajinab pou nou. Pou nou fè pati pa nou an. E li pral ba nou sèt bagay ke nou dwe fè kòm pati pa nou. Nou kòmanse avèk lafwa. Lafwa ki se baz la, ki se fondasyon an. E fondasyon an, se Bondye menm ki ba nou l. Lafwa soti de Bondye, pa sa? Nan Ebre chapit 11, vèsè premye, li di kounye a lafwa se yon konfidans nan sa nou espere e yon asirans nan bagay ke nou pa menm wè. Nou kwè nan bagay ke nou pa menm wè. E sa, li pa sèlman nan nivo espirityèl, Anpil fwa, moun pa rann yo kont ke yo itilize lafwa nan lavi kotidyèn yo. Si w pa t fè chèz la konfyans, ou pa t ap chita sou li. Si w ta parèt la ou wè yon chèz ki gen twa pye, si w ta chita sou li, sa w pran se pa w. Se pa sa? Paske ou wè chèz la manke yon pye. Men ou konnen ke chèz, lè m wè yon chèz, depi l gen kat pye, se yon bagay ki ka kenbe m, ki ka sipòte m. Donk, m fè l konfyans, m met kò m sou li. Oh, lòt egzanp, nou moute avyon, pa sa? Ou, koute, ou manifeste yon pakèt fwa, wi, lè w moute yon avyon. Ou imajine bagay sa a? Yon pil bout fè, epi ki plen yon pakèt bagay ladan l, li pran 2 a 300 moun antre ladan l, epi l di l ap vole. Epi w fè l konfyans, ou di wi. Ou pa menm konn pilòt la menm. Dèfwa, ou pa menm wè pilòt la menm. Men pa lafwa, e n ap pral fè yon ti bak, wi. Lè w konnen sa w konnen de avyon, sa enpòtan, wi, sa m ap di a la. Lè w konnen sa w konnen de avyon, lè w konnen yo pa pran nenpòt ki moun mete kòm pilòt yon avyon, ou aji fwa w, ou moute l. Ou aji fwa w, ou moute l. Bon, nou pa nan avyon, ann desann pi ba. Lè w monte yon machin w ap kondwi, epi w ap fè 70 000 è pa a lè, epi ou fè ti bagay, gen de ti sapat nan mitan anba pye w, nou rele yo pedal, se pa sa? Epi ou kwè ke menm lè l prale a 70 000 alè, 80 000 alè, depi w met pye w sou ti bagay ki nan mitan an, l ap kanpe. Ou fè l konfyans. Paske ou konn kijan sa mache. Ou fè eksperyans ak sa deja. Ebyen, se menm jan avèk lafwa, wi. Lè w konn ki moun Bondye ye, lè w wè sa Bondye fè, kounye a w di, piske l se moun sa a, piske l fè bagay sa yo, m ap fè l konfyans. M ap lage m nan men l. E se sa k fè, nan Women chapit premye, vèsè 17, Pòl di, moun ki jis yo, y ap viv pa lafwa. E vi sa a, se pa vi fizik n ap pale a la, se nan nivo espirityèl. Ke nou gen asirans ke lè nou kite tè sa a, lè nou fin viv sou tè sa a, n ap kontinye viv toujou, n ap kontinye viv ankò, ke lavi ap kontinye. Sa se manifestasyon lafwa nou. E se sa k fè moun ki ap suiv Kris yo, yo pa viv sèlman pou sa yo wè, an fonksyon de sa yo wè, sa k parèt devan yo, men tou yo mache pa lafwa, ki se yon konfyans nan pawòl Bondye, ke sa Bondye di se verite. Sa l di l ap fè, l ap fè l. Nou fè Bondye konfyans. Gon yon ti diferans ant lafwa e konfyans. Dèfwa, nou panse se menm bagay la. Nou konn itilize yo, lafwa oubyen konfyans, nou di se menm bagay. Lafwa se pou yon bagay ke nou ka wè. Lafwa kapab manifeste atravè konfyans. Lafwa espirityèl, konfyans materyèl, fizik. M kwè l, m fè l. Mwen aji an fonksyon de sa m kwè a. fè ke konfyans se lafwa an aksyon. Sa m di m kwè a, m fè l. Jan m di m kwè a, m viv konsa. Bondye ba nou lafwa. Se yon kado Bondye ba nou. Men nou menm, nou fèt pou n fè fwa a aji, manifeste. Jak di, si gen lafwa e pa gen aksyon, fwa a mouri. Se e fwa poul. Pa menm fwa bèf menm non. E fwa poul. Fwa pa egziste anyen. Li pa fè anyen. Paske pa gen aksyon. Lafwa mande konfyans. Lè m kwè, lè m gen konviksyon ke sa m kwè a se verite, se sa l ye, kounye a m pral aji an konsekans. E se sa k fè m fè Bondye konfyans. E lè m fè Bondye konfyans, gon seri de bagay m pa bezwen fè. M pa bezwen antre nan konpwomi. Poukisa m antre nan konpwomi? Si m fè konfyans a Bondye m nan, si m konnen ke Bondye m nan gen kontwòl tout sitiyasyon, m pa bezwen antre nan konpwomi. M pa bezwen pran pawòl Bondye a pou m vire l, pou m tòdye l. M fè Bondye m konfyans, m kwè sa l di a e sa. M ap aji nan sans li di l la. M pa bezwen fè kout gidon pou m viv. Li malere ke nou jwenn anpil moun ki di yo fè Bondye konfyans. Epi y ap chèche koridò pou yo fè afè pa yo nan jan pa yo. Bondye konprann. Alò, nou konn di sa pi byen toujou, wi. Nou di, degaje, pa peche. E lè sa a, w ap di tèt ou, nan ki nivo ke w fè Bondye w la konfyans vre? E ann onèt, gen anpil legliz ki pa fè Bondye konfyans. Ou di, oh, ki bagay sa? Legliz, wi. M di, ahan. Ou di, yon pil gwoup moun ki reyini yon kote, yo rele tèt yo legliz, men yo pa fè Bondye konfyans vre. Y ap regle afè yo nan fason pa yo. Konprann? Yo fè afè yo nan sans li bon pou yo. E yo bliye tout prensip ke Bib la etabli pou yo fonksyone. Men lè w fè Bondye konfyans, lè w met konfyans, lè w gen lafwa ki pèmèt ke w met konfyans ou nan Bondye, ou viv yon lòt jan. E sa nou jwenn nan Pwovèb 3, vèsè 5 avèk 7. Li di, mete konfyans ou nan Senyè a ak tout kè w. Pa al gade sou konpreyansyon w. Chèche konnen volonte Bondye nan tout bagay w ap fè. E l ap montre w ki wout pou w fè. Waw! Fè l konfyans. L ap montre w ki wout pou w fè. Donk se fwa sa a ke w pral bezwen bay jarèt. Ke w pral bezwen mete l nan yon kondisyon kote ke l kapab fonksyonèl. E non pa yon bagay ki dan lè. Paske aksyon mwen, aksyon ou pral temwanye de fwa nou. Sa m fè, sa m di, pral montre èske sa m di m kwè a, m kwè l vre. Donk, aksyon yo enpòtan pou montre ke sa nou di nou kwè a, se sa. Nenpòt moun gen dwa di nenpòt bagay. Nenpòt moun ka di nenpòt bagay. Ban m wè w fè l. Donk, Pyè di, kounye a, ou konn sa k pase? Ou pral ale sou konfyans sa a ke w gen nan Bondye a. Konviksyon sa a ke w genyen ke pawòl Bondye se wi e amèn nan. Kòm baz. E sou sa, w ap mete pati pa w. Premye bagay w ap mete, bonte. Bonte, e gen Bib ki di vèti, gen moun ki di ekselans. An kèlke mo, sa vle di sèlman pou viv an fonksyon de moun ke Bondye di w ye a. Pou w aji an fonksyon de moun ke Bondye di w ye a. E sa ap reflete sa k anndan an. Meyè, ann m li sa byen, bagay yon kretyen kapab fè, se viv tankou yon kretyen. Ou di, oh, sa l di la? M ap repete l ankò. Meyè bagay yon kretyen kapab fè, se viv tankou yon kretyen. Sa vle di pou viv tankou Kris te viv. Nou te di anvan sa, j'étais crucifié avec Christ, et si je vis maintenant, ce n'est plus moi qui vis, mais c'est Christ qui vit en moi. Donk, jan Kris te konn ap viv la, pa bliye anvan, Pyè di se pou nou efòse nou, se pou nou efòse nou pou nou viv konsa. Si l mande pou nou efòse nou, sa vle di se pa yon bagay ki fasil. Li pa fasil. Men si Labib mande nou pou nou fè l, se paske Labib konnen nou ka fè l. Donk, premye bagay Pyè di, pou manifeste fwa ou, se pou eksprime bonte ki anndan w lan, ki se sèlman sa w te wè Kris fè a, jan w te wè Kris la viv la, jan Jezi te viv la, pou w ap eseye kopye sou li, pou w sèvi avèk li kòm egzanp ou. Meyè bagay yon kretyen ka fè, se viv kòm yon kretyen. Otreman di, youn ki ap swiv Kris. Ou gade ou wè kijan Kris te viv. Te gen balans nan lavi l. Fwi Lespri yo n ap pale nan Galat 5, 22, 23 yo, nou jwenn reyalizasyon yo la nan vi pa l. Youn nan bagay ke n te jwenn avèk Jezi Kris nan lavi li, se ke l pa konpwomèt laverite. Verite rete verite, kèlkeswa sa li ye, l ap di verite. L ap di verite a. L ap viv an fonksyon de sa l kwè. Men, pou ke w kapab genyen bonte sa a n ap pale a, viv nan fason sa a, ou bezwen konesans. Ou bezwen konesans. E se sa k fè kounye a, Pyè di, sou bonte sa a, ajoute konesans. Paske ou p ap kapab gen bonte a si w pa konnen. Bondye di nan Oze, pèp mwen an ap mouri Paske yo pa genyen konesans. Youn nan bagay konesans fè pou nou, li ka ede nou kenbe konsyans nou klè. Paske pou gen konsyans, fò w ka konnen sa k bon e sa k pa bon. Si w pa konn sa k bon e sa k pa bon, ou pa ka gen konsyans. Donk, lè w fè yo, anyen pa vle di w anyen. Bon, mwen kwè ke nou tout fèt avèk konsyans, pa sa? E Bondye fè nou tout, li mete sa lakay nou, natirèlman. Men gen nan nou ki toufe l pou kont nou. Oubyen n touye l. Konsyans la mouri. Men, n ap pale de lòt moun, wi, pa kretyen, non. Pa kretyen, non. Paske, konsyans yon kretyen, sa ki gide l, sa k anime l, se Lespri Bondye. Se Lespri Bondye k ap di m sa bon, sa pa bon, kontinye fè sa. Ou sonje sa m te di nan Matye 4 vèsè 6? Ou sonje sa m te di nan 2 Korentyen 4 vèsè 2? Ou sonje pawòl sa a? Ou sonje sa m te di nan pawòl mwen? Pawòl ou a, sa w fè a l kontrè, wi, avèk pawòl sa a. Men pou sa ka rive m, fò m konn pawòl la. Koute byen, ou pa bezwen konnen nan ki sa, nan ki liv li ye. Se dèfwa yo mal aprann moun yo, yo fè yo konprann ke fò yo bat vèsè yo pa kè, pou yo sa di yo konn lapawòl. Ou pa bezwen konn kote l ye nan Bib la. Kwake si w konnen l bon pou ou, wi. Men ou pa oblije konnen. Konbyen fwa nou wè Jezi Kris ap pale pou l di, daprè Detewonòm 4 vèsè 6? Konbyen fwa nou wè Pòl ap pale pou l di, daprè sa ki ekri nan tèl liv, tèl liv? Non. Il est écrit. Il est écrit. Se sa pawòl Bondye di. Tande sa, tande sa. Ou pa bezwen konn nan ki liv li ye. Depi w konnen l, ou konprann li, ou ka sèvi avè l. Epi l ap fè travay pou l fè a nan ou. Lè pawòl la fè travay pou li fè nan lavi m, lè l fè travay pou l fè nan lavi w, moun ap parèt, y ap mande, kijan sa fè fèt? Lè sa a w ap di ou pa konnen. Men, Senyè nou an, Senyè m nan fè travay sa a. Transfòmasyon ke w ap gade nan mwen an, bagay ou wè nan mwen ki ap fèt la, si w mande m eksplike l ba ou, m pa kapab vrèman. Men sèl sa ke m konnen, se ke li bay rezilta. Li bay rezilta. Donk, pou m tounen ankò nan tèks la, konesans, se sa k ap ede w pou manifeste fwa a. E, malerezman, m regrèt sa pou ou, m ap oblije di w li ankò, wi. Pou jwenn konesans la, fò w chèche l, fò w etidye pawòl Bondye. Fò w etidye pawòl Bondye. Ou pa kapab rete konsa epi w di w, oh, gade m konn vèsè a. Oh, gade m konprann pawòl Bondye. Non, li pa mache konsa. Daprè eksperyans pa m, emosyon pa gen anyen pou l wè avèk lafwa. Sa m santi pa vle di anyen. Ke l fè m kò m fè chè de poul oubyen dlo kouri nan zye m, sa pa vle di anyen. Paske travay k ap fèt la, se anndan l ap fèt. Se anndan l ap fèt. M pa oblije fè kò m fè chè de poul pou m gen transfòmasyon ke lavi ke Bondye mande pou m genyen nan lavi m nan. M pa oblije. M pa oblije. Ou bezwen konprann pawòl Bondye. E pou konprann pawòl Bondye, fò w etidye pawòl Bondye. E si w gen konesans, ou pa ka kontwole tèt ou. Konesans ou a pa sèvi anyen. M sonje yon bagay yo te konn di an franse, m pa konn si yo di sa toujou. Science sans conscience n'est que ruine de l'âme. Si w gen anpil konesans, ou ka kreye yon seri de bagay, ou ka fè yon seri de bagay, men, sa k pi enpòtan, pa anndan, ou pa genyen l. Ou pa gen konsyans ki pou gide aksyon w yo, l ap mine non sèlman lavi w, l ap mine lavi lòt moun tou. Donk, li enpòtan pou w gen konesans. Ou dwe gen konesans. Men sou kote konesans la, fò w mete, Pyè di, kontwòl, contrôle de soi, ki se youn nan fwi Lespri yo. Ou ka kontwole tèt ou. Ou ka konn tout verite. Ou ka konn tout tèks biblik yo. Men si w pa ka kontwole tèt ou, li pa sèvi w anyen. E se kontwòl de tèt ou a ki pral pèmèt, ki pral demontre kijan w ap viv. Ou konprann sa a? Paske lavi w se rezilta jan w reyaji pa rapò a sa k rive w ki fè kalite lavi w, bon ou pa. Se kijan m reyaji lè yon bagay rive m. Se pa sa k rive m nan. Se kijan m reyaji. Kijan m reponn. M ap kondwi sou wout la epi yon moun kwaze devan m. Sa k pral pase m nan 5 a 10 minit k ap vini depann de kijan m pran sa. M kapab di, mezanmi, yon pakèt moun fou. Epi m kontinye kondwi. Tou kòm m kapab di, oh yeah, oh yeah, epi ou pase devan n tou, ou kwaze devan n. Li menm li di, oh, ou pa konnen. Epi li pase devan w, epi chans pou ou, li rale yon revolvè. Non, m te di chans, ma sè. Si w t ap swiv mwen, w t ap konprann sa m t ap di a. M di chans pou ou. Kounye a, w oblije ranje kò w, papa. Si w pa gen revolvè tou, ou ranje kò w. Men, sa k rive a, li pa t bezwen rive la. Ou konnen, dèfwa, yo konn kanpe pou, yon polis konn kanpe yon moun, yon bagay trè senp. Jis paske petèt limyè machin ou kraze oubyen kèlkeswa sa li a, polis la kanpe. Petèt l ap ba w yon kontravansyon. Premye reyaksyon w se, poukisa w kanpe m? E pa se non a k fè w kanpe m. Se jan w reyaji a ki pral dirije kijan konvèsasyon an pral kontinye. Donk, sa k rive m nan lavi m depann kijan m reyaji. Donk, lè n ap pale de contrôle de soi, se yon mekanism ke Bondye mete nan kretyen. M di kretyen paske sa self control oubyen contrôle de soi, sa se youn nan fwi Lespri yo ke nou jwenn lè Kris vin viv nan nou. Sa se yon mekanism ke Bondye mete nan lavi m, mete nan lavi w, ki pou fè n evite tansyon. Donk, fwa ke m di m genyen an, li kapab kontwole pa aksyon m, jan m viv, jan m reyaji, sa m fè, sa m di. Gen de bagay yon moun di w, Jan w reyaji pral detèmine kouman sa pase. Gen bagay yon moun fè w, jan w reyaji pral detèmine kijan sa pase. Donk, kòm youn ki di li gen lafwa an Kris, donk aksyon m yo sipoze sou kontwòl. M pa ka viv nenpòt ki jan. Epi l kontinye, li di, pou pou kontwòl de swa, fò w mete pèseverans. Pèseverans, gen Bib ki di andirans oubyen pasyans. Otreman di, kontwòl de swa n ap pale a, se pa yon lè konsa pou w itilize l. Fò w kontinye itilize kontwòl la, sitou lè pwoblèm parèt. Tout moun kapab aji an bon kretyen, toutan pa gen yon pwoblèm. Tout moun kapab sen, pi sen ke la sentete. Tout lajounen, de men anlè. Yo pale charabya. Nou konprann sa m vle di a. Blododo la. Men se lè w a met pye w sou pye l, w a konn ki moun li ye vrèman. W a konn ki lang li pale, mèsi masè. Se lè w a met pye sou pye l, w a konn ki lang li pale. M konn menm tande kèk moun ki di m ap met levanjil la sou kote pou m kòlta avèk entèl. Pèsevere sa a n ap pale la a, se pèsevere malgre sitiyasyon yo, malgre difikilte yo, nou kenbe, nou rete avèk moun ke nou ye a, an tou tan, nan tout sikonstans. Omwen se efò sa a ke nou dwe ap fè. Amwen ke nou gen yon pwoblèm nan tèt. Paske gen moun se pa fòt li, li pa gen kontwòl vrèman. Li malad. E se sa k fè, defwa fò nou konprann moun wi. Pa kouri kritike yon moun non. Pa kouri blame l non. Defwa se pa fòt moun nan non. Nou kretyen, nou la avè m? Defwa se pa fòt moun nan non. Li vrèman malad wi. Li pa vle kite w konnen l malad. Paske tout moun byen. Yon byeneme ki te pataje avèk sa avèk mwen, li di m poko konprann bagay sa. Lè moun nan gen yon tèt fè mal, li di w m gen tèt fè mal, kisa m ka pran? Li gen vant fè mal, li mande yon medikaman pou vant fè mal. Men lè l gen pwoblèm mantal, pa gen moun ki vle admèt ke yo gen pwoblèm mantal. Tèt tout moun dwat. Tout moun byen toutan. E se lè l ap eksploze, w a di, o, o. Ayayay. Pèsevere, rete nan, rete kòm moun ke w ye a, toutan. Omwen fè efò. Ou pa ka bon kretyen lè dimanch, epi lendi maten lè w al travay, moun nan travay ou yo pa konn a ki, yo pa konn kiyès ki vini jodi a. Ou konn gen moun lè l parèt nan travay, yo di, mezanmi, bon, m swete l sou bon sans jodi a. Non men, yon kretyen pa ka konsa. Sa w ye a, l sipoze sa toutan. Si pye w chape, ou mande Bondye padon, epi w kontinye viv, ou retounen menm moun ou te ye a. Ou pa ka se chak kou moun ou, lè yon moun rankontre avèk ou, di, e mwen, jodi a, ou kwè l bon jodi a? Ou pa ka konsa. Amwen ke gen yon pwoblèm, e si w gen yon pwoblèm, pa gen anyen k pwoblèm nan sa. M di, si gen yon pwoblèm, pa gen anyen k pwoblèm nan sa, gen solisyon. Si pou al pran medikaman, pran medikaman. Nou konnen l nòmal pou moun gen pwoblèm mantal. Lè m di nòmal nan sans ke se yon maladi li ye tou. E ke gen medikaman pou li. E ke w ka al ka yon doktè epi yo preskri w medikaman ki amelyore kondisyon an. Men pou w jwenn solisyon a yon pwoblèm, fò w dakò genyen pwoblèm. Si w pa vle dakò ke gen pwoblèm, pwoblèm ou p ap janm rezoud. E si yo ba w medikaman, pran medikaman. Nou konn blag sa? De moun yo bay medikaman, li konnen lè l pa pran medikaman l andyable, epi l bezwen al kòlta avèk yon moun, li di, m p ap pran medikaman, m pral boule. Epi dimanch maten, men longè beniswa Letènèl li. Bon, sa, m gen dwa di l konsa, paske se pou moun k ap tande nan videyo yo, moun k ap tande sou YouTube yo, m gen dwa mete pou yo, m ap mete pou nou, paske moun nan legliz isit la pa konsa. Moun, bon, bon, m pe, bon, m pe, bon, m pe, bon, m pe. Lè pwoblèm vini, tande sa, lè pwoblèm vini, s on benediksyon. Ou di, woy, pwoblèm, benediksyon, anhan. Ann gade sa Jak di nan Jak premye. N ap gade nan vèsè 2 e vèsè 4. Li di, frè m ak sè m yo, lè pwoblèm de tout espès vin bò kote w, konsidere sa kòm yon opòtinite de grand jwa. Se pa mwen k ap pale, non. Se sa Bib la di, wi. Lè w rankontre ak difikilte, se yon opòtinite li ye pou ou. Pou w viv kòm moun ke w di ou ye a. Lè sa a, m gen enpresyon Bondye mete men nan lestomak, nan machwè l konsa, epi l ap gade w. Ban m wè, m konn sa w pral fè, men m ap gade, m ap gade byen. Sa a, m bezwen gade l menm. Frè entèl, sè entèl, dyak entèl, pastè entèl, bishòp entèl, kouman w ap reyaji? Se yon opòtinite ke w genyen pou viv sa w di ke w kwè ladann nan. Fwa ke w genyen an pou viv li. Se yon opòtinite li ye pou ou. Epi pi ba, li di w konsa k pase nan vèsè 3, paske nou konnen ke lè lafwa w teste, otreman di, lè gen pèsekisyon, lè gen pwoblèm, lè gen difikilte ki kapab petèt anpeche w viv selon sa w kwè a, li di, andirans ou, pèseverans ou gen chans pou l gwosi, pou l grandi. Lè sa w gen yon chans pou w kapab pwouve ki moun ou ye vrèman, pou w reziste l. Epi l di nan vèsè 4 la, kite pèseverans ou grandi. Paske lè pèseverans ou fin devlope, w ap vin pafè, ou p ap manke anyen. W ap rive nan yon nivo, lè w abitye fonksyone konsa, lè w abitye reyaji konsa, w ap rive nan yon nivo ou moun fè w yon bagay ki, ke l panse ki mal, epi l gade w k ap souri. L ap petèt pi fache. Paske w konnen gen de bagay yon moun fè w, li pa atann pou w souri. L ap atann pou w voye pye. Epi nan kè w ou di, Papa, padone l, li pa konn sa l ap fè. Men w pa ba li monnen pyès li. Lè sa w ap viv fwa ke w di w genyen an. W ap viv li. E pou sa kapab fèt, li di, sou pèseverans wa, mete, menm mo sa nou jwenn li ankò, godliness, se sa anglè a di, ki se yon fason pratik pou montre ke ou konsyan de prezans Bondye nan lavi w. Imajine kouman m t ap viv, kouman w t ap viv, si nou te genyen, anglè a di awareness, nou kòmsi nou konsyan ke Bondye la, l ap gade. Toutan. Nou konsyan ke Bondye la, li sou twòn li, e pa sa li, pa sa nou di, li sou twòn li, epi l ap gade. E li wè m tout kote. Si m konsyan ke Bondye wè m tout kote, kouman lavi m pral ye? Te pran egzanp sa yon fwa, m ap pran l ankò. Si vye mwen menm, m ta parèt nan travo a yon bon lè epi yo ban m yon ti part time, m vin fè yon ti djòb nan travay ou a, ou t ap montre tèt ou kòm yon bon kretyen. Paske li di, m pa ka fè bagay sa yo non, paske moun pa konnen, y ap di, sa k pase la? Di, pastè a la. Vye mwen menm, wi. Epi ou ranje kò w, wi. M vin lakay ou, ou, lè m di w sa, w ap aji nòmal, byen. Si timoun yo ap fè dezòd, si mari a soti pou l vin fè bri avèk ou, oubyen madanm nan soti pou l fè debozay, ou di. Nou bliye ke Bondye la tout kote, an tout tan. E lè nou konsyan de sa, nou viv pi byen. Lè nou konnen ke zye Bondye sou nou, kèlkeswa kote n pase a, nan kèlkeswa sitiyasyon, nan kèlkeswa sikonstans la, je Bondye sou mwen. Donk, m kontwole tèt mwen. M viv non pa pou m fè moun plezi, men pou m fè Bondye m nan plezi. E fini avèk vèsè 7. Li di, si tout bagay sa yo m sot di w la la, mete lanmou fratènèl. Mete afeksyon fratènèl. Paske si nou di ke nou kwè nan Bondye e ke n ap viv pou fè Bondye plezi, sa pa rete sèlman ant nou menm e Bondye. A sa nou rele afeksyon vètikal ant mwen menm e Bondye m nan, li sipoze tou orizontal. Si vrèman m se yon kretyen, se pa yon bon relasyon m gen ak Bondye epi m dozado ak tout moun. Se pa m vin legliz la nan dimanch epi m. Alelouya. Bagay sa yo komik wi. Lè w wè moun ap fè tenten sa yo, se griyen dan sou li wi. Li komik. Ki jan fè pou m di m gen bon relasyon ak Bondye, epi m pa gen bon relasyon ak moun ki antoure m yo? Relasyon youn apre avèk lòt. Met tèt m atè. Kouman w fè pou w nan yon legliz pou w pa gen okenn moun ke w gen bon relasyon avèk yo? Ou rele l fanmi kretyèn ou, epi pa gen yon moun anndan men ou menm konn non yo menm. Frè, sè sa a, sè nwa a wi. M renmen tande lè Ayisyen ap di, oh, ti dam nwa a, nou tout nwa. Sè wo a. Wi, ki ti sè, ti sè konn ti kout la. Gon bagay ki merite fèt. Si se konsa li ye pou mwen, m gon bagay, m gen mal sou ou. Eskize m wi, m pa sonje non w. Ki yo rele ankò? Oh, sè entèl. Ok, ok. Ou konn non m wi? Ok, sè entèl. Sitou lè yon moun fèk vin nan mitan nou. Sa pa bon? Sitou lè yon moun fèk vin nan mitan nou. Pou nou montre lanmou sa a. Sa yo se pa siy yo ye pou dekorasyon non m gen nan chak bò legliz la. Li gen pou l wè ak lanmou youn pou lòt. Sa pa vle di youn pa blese lòt. Sa pa vle di youn pa ofanse lòt. Tankou nou di nan langaj pa nou, lang ak dan pa janm, yo mòde, men ou poko janm tande lang ki di, bon, jan m wè li a la a, 32 mesye sa yo soti pou yo sakaje m, bon, pou nan nou menm ki gen 32, mwen menm m pa gen 32. Pou lang nan di m, m kite sa. Kouman w fè w anndan yon legliz, ou rele tèt ou kretyen, epi pou w di m konsa gen yon frè k fè yon bagay, gen yon sè k fè yon bagay epi w kite legliz la? Ou pa t yon kretyen vre. Se yon blofè w te toujou ye. Se yon blofè w te toujou ye. Non, kretyen, bon jan kretyen an, lè difikilte, lè pwoblèm sa yo vini, yo di, mèsi Senyè dèske w mete entèl sou wout mwen pou m kapab ede l grandi, ede m pou m ka ede l. E nou pa kouri al yon lòt kote. Lè w al lòt kote a, sa k pral pase? Ou pral gate legliz moun yo? Paske menm ide w deplase a la, ou pral jwenn nou lòt kote. Jiskaske w rive nan yon peryòd, ou di, m pa, ou konn sa k pase? M pa nan legliz ankò. Oubyen yo ba w nimewo sa a. M pa nan legliz ayisyen ankò. Ayisyen juda twòp. E nan legliz ameriken m ale mwen menm. Epi lè w rive, tout ayam ou, men longè ayam nan. Ou pa menm pale lang nan menm, epi lè w rive, se nan legliz ameriken m ale. Paske la, pa gen moun ki wè w, pa gen moun ki, ou pa nan afè okenn moun, san ni kan ni katre, ou adore, lè yo pale avè w, ou toujou gen yon souri, ou oblije gen souri paske ou pa gen pawòl. Lè yon byeneme rankontre avèk yo, hey, how you doing, brother, man? Nice to see you. Anfen. Ann kretyen tout bon, non. Ann kretyen tout bon. Ann kretyen tout bon. Li pa fasil. E se sa k fè Pyè di, se pou nou fè efò. Se pou nou fè efò sou lanmou sa, sou afeksyon fratènèl ke nou genyen antre youn ak lòt la. Li mande pou nou gen lanmou. Renmen, renmen, renmen frè Rosales jan li ye a, pa eseye chanje l, ou pa kapab. Ou pa ka chanje m. M p ap ka chanje w. M p ap kapab. Nou pa ka chanje okenn moun. Se Bondye sèlman ki ka chanje moun. Fè Bondye la konfyans. E pa sa w di? Renmen l jan l ye a. Aksepte l jan l ye a. Ba l sipò, ba l lebra, fè l santi li se yon moun nan mitan w. Epi san w pa rann ou kont w ap rete konsa epi w wè lavi l ap transfòme. E menm li menm yon lè ap di, mezanmi, m di Bondye mèsi pou sa l fè nan lavi m paske men kijan m te ye, men kijan m te ye, men transfòmasyon ke Bondye fè nan lavi m. M ap fini avèk kèk grenn vèsè, m p ap fè twòp kòmantè sou yo, men vèsè sa yo enpòtan pou m raple nou. Jezi Kris di nan Jan 13, vèsè 35, Y ap konnen ke nou se moun k ap suiv mwen si nou gen lanmou youn pou lòt. Lòt moun ki pa levanjil, wi, y ap di, sa a se yon kretyen. Yo pa rele nou kretyen, yo rele levanjil. Si se yon gason, y ap di se yon pastè. Misye se yon pastè, wi. Moun sa yo, koute, nou konnen yo te sipoze rele kretyen moun lanmou yo? Lanmou te sipoze siy distenktif nou, ke lè yon moun ap pale de kretyen, epi pou l di se moun sa yo, yo renmen youn lòt, yo, jan yo ye youn avèk lòt. Sa ba w ankourajman. Ou pa konn wè yon timoun ki nan yon fanmi, epi w di, m ta renmen timoun mwen yo konsa. Oubyen m ta antre nan fanmi sa a. Yo ta sipoze, moun ta sipoze di yo ta renmen vin legliz poutèt entèl. Paske menm travay Bondye fè nan lavi entèl la, l ka fè nan lavi yo tou. 1 Jan 3 vèsè 10, li di ke Bondye mete Lespri l nan mwen, l mete l nan ou lè n aksepte Kris. E Lespri Bondye, lè l vin nan nou, sa l pote met nan kè nou, se lanmou pa Bondye a. Donk, si yon moun di ou gen Bondye nan lavi w, ou gen Lespri Bondye nan lavi w, ou gen Sentespri nan lavi w, ou gen lanmou pa Bondye a anndan kè w. E se sa k fè, nan 1 Jan, oh, ok, nan 1 Jan chapit 4, ok, m fè yon ti erè la nan chif la, e chif la pa tèlman twò dwat, m kwè se 4, 21, m kwè, li di, moun ki pa renmen pa konn Bondye. Youn ki pa renmen frè l ak sè l, li pa konn Bondye. Donk, si w pa konn Bondye, ki sa w ye? N ap konnen pitit Bondye yo, paske yo renmen pitit Bondye yo. Se pa paske yo se bon moun non. E pa paske nou tout se bon moun non. Men paske nou se pitit menm papa. Nou nan menm fanmi. Nou gen yon obligasyon pou nou renmen youn lòt. E lanmou sa a l ap devèse sot de nou menm epi l ap etann bay lòt moun. Donk, Bondye ban nou lafwa. Li ban nou tout sa nou gen bezwen pou nou sèvi l, men nou menm nou gen pati pa nou. Fò nou mete bonte, konesans, pèseverans, yon vi ki agreyab devan Bondye, viv an pè youn avèk lòt, montre lanmou non sèlman a kretyen parèy nou, men a tout moun. Paske nou gen Bondye nan lavi nou, e Bondye se lanmou. Ke Bondye beni nou tout.